Bonjou, bonswa, depan de lè nou pral gad videyo sa. Jodi a nou pote pou nou kòman w ap kapab sekirize kont Gmail ou an 2 etap. Jodi a nou vini pou nou montre w byen fasil, byen rapid pou nou fè sa. Se pa bagay ki pran tan. Depi nou swiv byen ansanm avèk videyo a, nan yon sèl pase n ap kapab fè l. E videyo sa li vrèman enteresan. Gen yon pakèt moun ki t ap mande m videyo a tou. Se sa k fè, se sa k motive m tou ki fè m fè videyo a. Paske mwen menm, jan ke m pral montre nou pou nou sekirize kont Gmail nou an, ki se chanèl YouTube nou an, se konsa mwen menm m fè pa m nan. Ok? M garanti nou. Kidonk, swiv ansanm avèk yon pakèt atansyon pou nou kapab sekirize kont Gmail lan, ki se toujou chanèl YouTube nou an, an 2 etap. Nou vini pou nou montre w fè sa an 2 etap. Sa vle di ou pral mete yon gwo bout tonton kle sou chanèl YouTube wa pou moun pa pirate l. Swiv byen ansanm avèk mwen. Ok? Nou prale nòmalman nan navigatè Google Chrome, se li menm nou souvan itilize. Otomatikman nou rive sou li, n ap klike sou li. Swiv byen. Navigatè Google Chrome. Nou pral klike sou li. Ok, otomatikman nou rive sou li, nou pral tape 3W. Non, eskize, account google.com. Piske m souvan itilize li deja ban mwen nan ba de rechèch lan la, m pral klike sou li sèlman. account.google.com. Ok? Mwen klike sou li. Swiv byen. Se yon bagay ki trè fasil. Se pa bagay ki pral mande nou pou nou bay tèt nou pwoblèm, pou nou panse ke nou p ap ka fè l. Vrèman, vrèman fasil. Epi m klike sou foto sa anlè a la, paske kont m bezwen an, se kont sa ke m pral mete an sekirite. Nou menm m pa konn konbyen kont nou gen, m pa konn sa ki, m pa konn si se yon sèl, e si nou gen plizyè. Ok? M klike sou li pou m kapab al montre nou sa ke m gen pou m fè a byen rapid, ki se sekirize kont sa an 2 etap. Ok, n ap swiv avèk mwen byen. Yo di zòn sa se zòn enfòmasyon pèsonèl. Men se pa li menm nou bezwen. Sèlman mwen montre w ou nan zòn enfòmasyon pèsonèl ou. Paske sa ou nan faz kont Gmail ou an. Men sa ke nou bezwen an nòmalman, se sa ki make sekirite a. Sa, se li menm menm nou bezwen. Paske se an sekirite nou pral mete kont sa. Swiv byen. Nou klike sou li. Otomatikman nou klike sou li. Yo di nou pou nou ale la. Se sa ki m vin montre nou an. Validasyon an 2 etap. Ok, tande byen. Validasyon an 2 etap. Se sa ki menm nou vin montre ou pou fè. Nou pral klike sou li byen rapid. Ok, wè l ap download, li fin download, epi li rive la. Li di pou m kòmanse. La. Mwen fè kòmanse. Ok. N ap swiv byen. Li di pou kòmanse. Epi li mande m pou m antre modpas mwen. La. M pral antre l byen rapid. Nou menm tou. L ap mande pou nou antre modpas nou. N ap antre l byen rapid pou nou kapab fè sa nou gen pou nou fè a. Ok. Mwen fè swivan. Ok. Otomatikman m fè swivan. Li di pou m ale la byen rapid. Eseye mentnan. Ok. M antre la, byen rapid, swiv byen pou nou kapab al fè l. Pa gen 2 chemen, yon sèl chemen n ap pase. Epi yo mande, yo di, vous essayez de vous connecter à votre compte à partir d'un autre appareil. Mwen menm m ap di wi. Ok, pou m kapab kontinye. Nou menm tou n ap di wi pou n ka kontinye. Paske otomatikman nou gen plizyè kont sou yon sèl telefòn, y ap toujou ba nou n konsa. Men m garanti nou, se sa ke mwen garanti nou pou nou di, jan w wè m fè l lan, paske se sa m vin montre nou, se yon sèl chemen n ap pase pou nou kapab fè sa nou gen pou nou fè a. Ok. M avanse la. Epi, sa se nimewo telefòn mwen ki deja monte. Nou menm nou pral ekri nimewo telefòn nou la. Ok, yo di, vous avez presque terminé, ajoutez une option de secours. La, yo pral mande pou mete nimewo telefòn ou la. Paske mwen menm se Chili mwen ye, w ap wè drapo a deja mansyone la nan zòn nan la. Epi nimewo telefòn mwen deja antre nòmalman. Epi m fè yon avanse. Yo di, comment souhaitez-vous obtenir, eskize, des codes? Kijan ou vle jwenn kòd sa ke yo pral voye ba ou, m t ap pale w la, ke yo pral voye yon seri de gwo bout tonton kòd ba ou. Lè m di w gwo bout tonton kòd, kòd sa yo, menm lè telefòn nan ta pèdi, menm lè yon moun ta vòlè telefòn sa, ebyen, o nivo de kòd sa yo, yo pral voye ba ou an, w ap kapab rekipere kont Gmail sa, avèk chanèl YouTube sa, nenpòt lè ke ou vle. Ou mèt chita kwaze pye w, avèk kòd sa yo pral voye ba ou an, ou alèz, ou pap gen kenn pwoblèm ansanm avèk chanèl sa. Moun nan ap vòlè telefòn nan, l ap fè lòt afè l sou li, men se pa avèk kont Gmail sa, e chanèl YouTube sa, moun sa pap ka fè ni B ni C ansanm avèk li. Ok, mwen m pral di e pa telefòn. Ok. Pa SMS. Eskize. La, li te deja kwoche la. Epi mwen menm m pral anvwaye l byen rapid. Yo pral voye yon mesaj ban mwen pou m konfime l. Ok, w ap wè anlè a la yo voye mesaj la ban mwen la. Yo deja voye mesaj la anlè a pou mwen, m pral antre l. Ok, swiv avèk mwen. Eskize, swiv. Paske se yon kòd yo voye ban mwen. Ok, n ap swiv. Epi m anvwaye l la. N ap swiv byen ansanm avèk mwen. Ok, n ap swiv rapid ansanm avèk mwen. Epi, mwen oblije aktive la. Ok. Sa vle di kont mwen an li menm li deja aktive an 2 etap. Konprann? Pa gen wout pa bwa la. Se konsa. Ok. Se sa ke nou te pote pou nou kòm nouvo videyo. M panse n ap swiv avèk an pakèt atansyon. Li vrèman fasil, li pa difisil. Ok. Aprè yo make validasyon an 2 etap.